Bonswa pòtpawòl, byenvni dan 19-20. Bonswa Michel Joseph, m salye tout ekip Radyo Karayib la ki toujou ap travay nan lè sa, men nou sitou salye oditris avèk oditè ki toujou branche nan lè sa Michel. Anpil alèt depi m kab di maten an, trè bonè, moun Kafou e plizyè lòt kote ki ap alète sitiyasyon tansyon sa ki genyen nan Kafou, moun ak zam, e o nivo de la polis nasyonal Dayiti, kisa nou genyen kòm enfòmasyon pòtpawòl? Wi, efektivman, depi yè swa genyen yon sitiyasyon panik nan zòn Charpentier nan Kafou, nan tout zòn Mawotyè 79 jiska Wane 87. Alò, pou nou pèmèt oditris avèk oditè Radyo Karayib genyen yon meyè konpreyansyon de sitiyasyon sa a, an nou pran l nan yon sans bokou pli laj, kote depi byen dè tan genyen yon pwoliferasyon dè gang zame anndan peyi a, tan dan lè vil de pwovens ke dan la kapital. Donk nou wè bandi yo, yo iregilyèman, bon, m pa menm bezwen di iregilyèman ame piske se dè bandi, donk yo ap batay pou yo konkeri dè espas e pou yo kapab mennen aksyon banditis yo. Se konsa nan zòn mwen sot site la yo, depi kèlke tan, yo bezwen konstitiye yon repè de bandi nan zòn sa yo, kote popilasyon nan zòn nan drese kont sitiyasyon sa a, e ke pa bliye genyen an grann majè pati dè famiy kote kontwòl parantal la li ase fò e ke yo pa antann wè dè moun ame soti nan lòt zòn pou vin antre pitit fi yo, pitit gason yo nan dè zakt de banditism e ame yo epi yo antrene yo nan dè zaksyon de brakaj, de vòl a men ame, de detournement etc. Donk popilasyon an nan grand grand majorite li pa dakò ak sa e yo te alète lapolis jiridiksyonèl de sitiyasyon sa a depi bon nonb de tan. Lapolis avèk otorite jidisyè yo nan zòn nan atravè plizyè operasyon ke te yo mennen, yo te repouse bandi sa yo. Yo te ale dan plizyè zòn, kanta Leyogàn e Ka Gresye, e yo te ale enpe patou. E men se ofiramezi yo t ap chèche wè nan ki mezi yo ta kab rekonstitiye tèt yo pou yo te kapab retounen nan zòn nan. E se konsa yè swa yo te retounen nan zòn nan. Depi yè swa yo t ap tire nan zòn nan. Yon fwa lapolis Omega te enfòme yo te ale nan zòn nan. Rive yo rive, yo lè yo te analize sitiyasyon an, yo estime ke yo te bezwen plis resous imèn avèk plis lojistik. E yo te fè apèl a direksyon depatemantal Lwès, kote plizyè inite nan direksyon depatemantal Lwès te rive sou plas. E apre plizyè zè doperasyon, tou resaman la, m sot pale avèk responsab jiridiksyon Kafou la, yo te ankò an operasyon. Objektif la se dabò rive epengle bandi sa yo, trennen yo pa devan otorite jidisyè yo e le ka echeyan, e se ta va repouse yo e pou sitiyasyon sa pa vin devlope nan zòn e kote m sot site la yo, dotan plis ke popilasyon an pa antann viv yon sitiyasyon parèy, Michel. Wè, men pou jiskaprezan, pòtpawòl, genyen moun ki ap sinyale nou ke genyen anpil bal k ap tire toujou nan zòn sa yo. E la, pou kounya n ap pale la, èske nou ka pale de prezans polisyè nan zòn ou sot di la yo? Non, men se sa m sot di w la, mwen di w se depi yè swa polisye yo, yo prezan nan zòn yo, operasyon ap mennen nan zòn nan. E etan done ke ou konnen bandi a li menm li aji tankou bandi, e lè l sòti li tire nan tout direksyon, paske premye objektif li se fè, se kreye yon sitiyasyon de panik, e li menm si se sove l ap sove, se pou l kouri nan, se pou l tire nan tout direksyon pou kreye yon sitiyasyon de panik pou l ka refijye l nan zòn de refij li oubyen chache lòt zòn de refij. Men polisye yo, otorite jidisyè yo, e la grande majorite, men vrèman la grande majorite de la population cafouase yo drese kont sitiyasyon sa a pou aske sitiyasyon sa a li pa rive etabli nan zòn nan. Donk se pa yn kesyon de gwoup ame ki ap afwonte, e paske gen nan enfòmasyon sa yo tou ki vin jwenn nou, e èske se pa gang ame ki ap afwonte nan zòn sa yo? Mwen pale plis de popilasyon nan zòn nan e ki montre yo ostil a de bandi ame, se sa? Se pa, alò pou sitiyasyon kote bandi a bandi ap tire a, se yon sitiyasyon ke nou abitye avè li, men pou zòn kote mwen sot site la yo, e mwen pale pa rapò a sa lapolis nan jiridiksyon an ban mwen kòm enfòmasyon, donk se entèvansyon lapolis nan zòn nan swit a alèt popilasyon an te voye bay lapolis. Sètènman lapolis te rive jwenn yon sitiyasyon kote bandi ap tire nan tout direksyon, men lapolis tou ofiramezi l ap chache gen kontwòl sitiyasyon yo, dans un premier temps wè nan ki mezi l kapab arete bandi yo e le cas échéant refoule bandi yo e trake yo e pou ale nan lòt espas e lè yo rive nan lòt espas e yo pap ka konstitiye jan yo bezwen konstitiye a paske se toutan n ap tande. dè bandi ka prale nan lòt zòn, men lè yo rive sètènman yo pa ka konstitiye jan yo ta bezwen konstitiye e lòt otorite e nan lòt depatman, nan lòt zòn e kote yo al chèche pou yo refijye yo, toutan nou tande ke y ap arete yo, e tan dan la Grandans, dan le Sid, dan le Sidès e dan le Nò, dan Latibonit. Donk, men se konsa lapolis, elle est, la police est une, e kèlkeswa se a lwès oubyen nan lòt, dans les autres départements e du pays. Donk, enfòmasyon yo kapab echanje e atravè dè zòn avwazinant, atravè dè zòn e limitwòf. Donk, pou pèmèt aske tout jiridiksyon, tout responsab de jiridiksyon konnen gen bandi e ki repouse de tèl zòn a tèl zòn e ke pou yo kapab trake yo e sou tout tèritwa e jiskaske yo rive epengle yo, etrenn yo pa devan otorite jidisyè yo. Merci pour ces précisions, Michel-Ange Louis-Jeune. Je rappelle que vous êtes le porte-parole de la police nationale d'Haïti. On a fait le point avec le porte-parole de la police nationale concernant cette situation qui se développe depuis ce matin dans la commune de Carrefour et jusqu'à présent, les habitants signalent encore des tirs jusqu'à présent dans la commune de Carrefour et on a même signalé des blessés par balle. Il reste vraiment à avoir des précisions, encore des précisions des autorités concernées, de la police nationale d'Haïti, mais aussi des autorités communales, donc pour vérifier ces... Ok? M pral rantre nan kesyon ensekirite. Sa k pase Kafou, sa k pase Okap Ayisyen, kisa lapolis ap fè pou, kisa lapolis ap fè pou mwa desanm nan. Ok? M pale sou sa yo la. Men mwen di tèt mwen tou, Radyo Mega se yon radyo nasyonal. Lè m di yon radyo nasyonal ki nan tout peyi a. Radyo Mega. Sa vle di gen de bagay k ap pase li, li konsène Radyo Mega. Dayè, Radyo Mega chita Okap Ayisyen, li chita Gonayiv, li chita tou, e li chita Gonayiv, Senmak, Jakmèl, nou Okay, nou Jeremi, nou Pòtoprens, nou Pòdepè, nou nan tout peyi a. Genyen pou n rann sa kapab pi kout, mwen kwè gon nesesite pou CSPJ a li menm li tranche. Li tranche, Mèt Prévost se yon majistra, yon moun ki onèt, voye l nan kou dapèl kòm jij, se sa anpil moun estime, se sa anpil moun swete. Epi ant James Robert e Henri Claude Davilma, alò Henri Claude Adema, ant 2 moun sa yo pou yo chwazi yonn nan yo kòm dwayen. Se sa anpil moun Okap Ayisyen yo menm yo di k dwe fèt. Jodi a, m sot pale nou sou sa, piske depi kèk jou gen gang ki pran tout peyi a. Gang ame anvayi tout kote, tout kote nèt ann Ayiti. Enben jodi a, lapolis, pou anpeche sa n gen la yo, yo sispann miltipliye, ebyen lapolis la li menm, nan nivo Kafou, jodi a, notamman nan Mawotyè, yo demantle yon gwoup gang, yon gwoup nèg ki te vle vin pozisyone yo pou simen panik, pou anpeche moun fonksyone nan komin Kafou, ki deja gen sa l gen nan men l deja. Anpil moun pou travèse zòn nan, jodi a gen anpil moun ki pa, ki pè fè zòn sid la. Mwayennan ke moun ki rete la chak jou, w ap gade yon nèg tankou Romel Pierre ki oblije fè l chak jou. Nou wè l toujou gen yon ti pòs ke l fè lè l fin kite zòn nan. Li toujou di mèsi Bondye nou pase. Men lapolis nasyonal la li menm li fè travay li. Ok, se lapolis lan, yo fè travay yo jodi a. Se sa petèt nou pa t fè pou nou pa t fè pou vilaj, se sa n pa t fè pou 400 mawozo, se sa n pa t fè pou nan Tibwa, ki bò ankò? Tout kote ki genyen anpil gwoup ame yo. Se sa n pa t fè nan Jan Deni, se sa n pa t fè Savyen, ebyen lapolis lan li menm, yo di non, nou p ap pran sa ankò jodi a. E genyen 6 moun ki soti blese, se nan kan nèg ki gen zam ilegal nan men yo, lè sa n rele zam ilegal, non sèlman ki pa gen papye pou pote yo, men ki pa polisye. Ok, gen 6 E se de operasyon ki kòmanse nan lannwit yè swa pou louvri maten vandredi a. M eseye rele Jules Edouard Pierre la anpil, ki se majistra Kafou li menm. M eseye rele l anpil.